Mezanmi, an 2026, li lè pou nou kòmanse, e nou menm Ayisyen, li lè pou nou kòmanse aprann teknoloji. Nan videyo sa, m pral montre w kòman ou kapab pwograme yon imèl. Lè m di pwograme yon imèl lan, pa egzanp, jodi an se dimanch, ou di lendi si Dye ve m ta dwe ekri yon moun yon imèl. Donk, èske m ap sonje pou m ekri l? Ebyen, pa okipe w, ou kapab fè sa depi jodi an, epi lendi si Dye ve, a lè ou pwograme l lan, otomatikman, lè an rive, ebyen, imèl lan, li disparèt, l al jwenn moun nan, san ke w pa bezwen ekri moun sa lendi. Lendi ou kapab okipe w ap fè aktivite w, epi imèl lan li menm, li ale otomatikman. M pral montre w kòman pou pwograme imèl lan. Ann gade avè m. Mesaj sou imèl pou l rive jwenn yon moun, e pa egzanp nan 2 ou 3 jou oubyen apre 2 zè, 3 zè, 4 è de tan. Kòman w kapab fè sa? W ap vini sou imèl, sou aplikasyon an, epi w ap desann la kote ki di React la. W ap klike sou li konsa. Donk la w chwazi ki moun w ap voye imèl sa bay. Pa egzanp, mwen gen moun sa yo ki deja anrejistre. M ap di, m ap voye l bay moun sa. Mwen seleksyone l, para entèl. Ok, la asunto, ou kapab di asunto, ou kapab di randevou an, pa egzanp. Ou kapab di randevou an. Ok. Kounye la, apre w fin fè sa, w ap vini nan 3 ti pwen sa, w ap klike sou li konsa. W ap wè opsyon sa ki di Programar envío. Programar envío. W ap klike sou li konsa. La w ap jwenn opsyon sa ki di mañana, ki vle di si w vle pou l rive demen 18 la, a 8 è di maten, w ap seleksyone opsyon sa. Si w bezwen pou l rive aprè midi an, a 1 è dan laprèmidi, w ap seleksyone opsyon sa. Si w bezwen pou l rive lendi k ap 19 a 8 è di maten, w ap pran sa. Kounye la, si w vle pou l rive nan yon lòt dat, w ap seleksyone opsyon sa ki di elegir fecha la. W ap klike sou li konsa. Ok, la li di elegir fecha. W ap vini, pa egzanp, ou di, bon, mwen vle mesaj sa rive le 21. W ap klike sou 21, konsa. Ok? A ki lè le 21 ou vle l rive la, w ap klike la. Ou di, bon, ou klike la, ou di mwen vle mesaj lan rive 21, 21, e a 5 è, pa egzanp, 5 è 50 dan laprèmidi. W ap seleksyone 5:50 PM. Si ou vle rive nan a 10 è di maten, pa egzanp, w ap seleksyone 10. W ap seleksyone 10. W ap vini la, w ap seleksyone 2 0. La w ap seleksyone AM, ki vle di l ap rive a 10 è di maten. Apre w fin seleksyone sa konsa, epi w ap vini la, ou klike kote ki di Guardar. Ok. La w ap wè li di envío programado para miércoles 21 de enero a las 10 de la mañana. Ok. Kounye la, ann gade pou n wè si genyen vrèman yon randevou ki pwograme. Ok. La nou kapab sòti nòmal sou paj lan, epi nou antre ankò. N al gade si gen yon randevou ki pwograme. Pou nou wè si gen yon randevou ki pwograme, nou prale la. W ap klike la konsa. Ou prale nan ann ale nan envío pou n gade. Ou prale la kote ki di programado la. Lè n klike sou li, vrèman la n ap wè genyen youn ki pwograme. Donk si nou klike sou li konsa, n ap wè sa se sa m te pran. Donk n ap wè li di randevou an. Donk li pwograme pou 21 janvye. Ok, si nou klike sou li la, n ap wè vrèman li pwograme e pou 21 janvye a 10 è di maten. La, si w vle, ou kapab cancel li oubyen nou kite l. Se konsa w kapab pwograme yon mesaj sou imèl pou l rive jwenn yon moun nan lè ke w vle a. Donk, si w vle pwograme l pou l rive sou 3 mwa, 2 mwa, 15 jou, yon semèn, sa depan de ou menm. Oubyen pou l rive lòt ane, san pwoblèm, l ap rive imedyatman. lè an rive a 10 è di maten an, ebyen moun sa li menm l ap resevwa notifikasyon. Paske defwa w konn bezwen e pou voye mesaj bay yon moun, epi e ou di bon, e èske m ap sonje pou m ekri moun sa nan tèl jou? Donk kounye la ou p ap bezwen fè tout bagay sa yo, ou kapab te bezwen ekri moun nan nan lòt semèn, epi depi semèn sa a, kote w sonje an, ou tou pwograme mesaj lan, imedyatman lè an rive, li menm l ap resevwa mesaj lan otomatikman. Donk, si w renmen videyo a, pa bliye kite yon kòmantè e pataje l avèk fanmi, zanmi, e si w potko abòne, pa bliye fè sa, epi mete l sou tout a chak fwa ke nou lage yon videyo pou w kapab jwenn notifikasyon.